Youn nan biznis oubyen youn nan travay, si w apèn vini Ozetazini ke w ka kòmanse, e depi w gentan gen sosyal nan men w, ou gentan gen posibilite ou achte yon ti machin, youn nan best business ke w ka kòmanse, ki se driver. Lè n pale de driver an anglè, se chofè t egal chofè, moun k ap kondwi. Lè n pale de moun k ap kondwi, kisa w ap kondwi? Èske se forklift, èske se machin, oubyen moto, oubyen bisiklèt? M pa kwè se yon driver, ok? Nou pale de machin an jeneral. Kounye a la, w ap kondwi machin, ou fenk vini Ozetazini, ou ka itilize aplikasyon pou fè lajan. Lè nou pale de aplikasyon, nou gen de egzanp de aplikasyon ke nou konnen ki se yon aplikasyon nou te ka site ki mondyal, Uber. Uber, ou mèt te sot Brezil, Chili, nenpòt kote ou soti, ou konn Uber. Ok? Gen lòt toujou, men nou pale de Uber, paske lè nou pale de Uber, w ap gentan wè de kisa n ap pale. Men lè w rive Ozetazini, Amerika, lè w pale de Uber, ou di yon pakèt bagay. Lè w pale de Uber, ou di gen yon pakèt varyasyon nan Uber. Ok? Tankou lè ou fenk vini Ozetazini, si w t ap fè Uber Chili, pa panse ou pral vin fè menm tip de Uber ou te konn fè Chili, Brezil, oubyen Sendomeng, se menm Uber sa ou pral vin fè. Non. Ou pral kòmanse nan etap ki pi ba a pou w kapab remonte, pou yo kalifye w kòm yon vrè chofè. Men, ann ale avè m. Gen sa nou rele Uber, Uber Eats, Uber Flash, Uber Connect, genyen sa ankò Uber, Uber X, Uber XL, Uber Black. Lè w fenk vini, ou poko gen 1 an Ozetazini, ou ka fè Uber, ou ka travay avèk sa nou rele Uber, Uber Eats lan. Lè w fè Uber Eats, konsa ou ka jwenn chans ou pou fè Uber Connect oubyen Uber Black, oubyen Uber Flash, sorry, Uber Flash. Gen 3 tip de Uber sa yo ou ka fè. Men, ou ka poze tèt ou kesyon, nan 3 tip de Uber sa yo, kiyès ke yo ye vrèman? Uber sa yo se, premyeman se Uber, Uber Eats lan se pote manje, ale pran manje nan restoran yo, epi pote bay kliyan an lakay li. Tankou ou rive devan pòt lan, ou gen telefòn nan men w, ou fè foto manje an. M ap ba w yon egzanp, mwen pran katab sa a, mwen fè sa se, mwen pran kòm yon manje, yon egzanp, mwen pral depoze l devan kay kliyan. Mwen rive, mwen depoze li, mwen fè foto a, mwen voye bay Uber, ke se konfime ke kliyan an jwenn òdè a. Ok? Li jwenn òdè a, yo peye m pou li. Dezyèm nan, ki se Uber, Uber Flash, se kote ou pote bwat. Pa egzanp, bwat katon sa m ta fin prepare l, kounye a m bezwen voye l bay yon moun, mwen ka fè yon Uber, yon Uber vin pran l lakay la la, epi l al pote l bay moun ke m ap voye l lan. Sa rele Uber Flash. Èske kiyès nan, antre de tip de Uber sa yo, kiyès nan yo ki pi byen peye? Mwen toujou konn fè Uber Flash paske Uber Flash lan toujou pi byen peye. Rezon fè pi byen peye, lè w pote Uber sa bay yon moun, moun nan pran l, e moun nan konn ba w sa nou rele yon ti kòb dèyè, li di w, li gentan konnen Uber ba w 50 dola, li p ap pè ba w 30 a 40, menm 50 dola ankò, ki te egal a 100 dola. E konsa tou gen kliyan ki p ap ba w. Ok? Ok, sa nou rele tip lan. Oubyen tip lan. Ok? Gen kliyan ki ba w tip, gen kliyan ki pa ba w tip. Se menm jan pou Uber, pou sa nou rele Uber Eats lan. Gen kliyan ke w pote manje a pou li, ba w tip, gen kliyan tou ki pa chwazi ba w tip. Men sa pa deranje w paske otomatikman si Uber ba w 5 may pou 7, 8 dola, 10 dola, ou fè òdè sa, ou gentan benefisye de li. Ok? La, nou pale de Uber. Ok? Sa vle di Uber, an jeneral, se yon aplikasyon. Kisa ki diferans lan Uber? Si machin nan pa sou non w, Uber pa vle ba w pase. Make sure ke machin nan sou non w. Epi tou, Uber toujou mete yon kategori de tip de machin ki pran, se soti de 2005 a kontinye. Sa vle di, si w achte yon ti machin, make sure ke si w vle fè Uber Eats oubyen Uber Flash, pou soti de 2005 a kontinye. Èske m bezwen gen 1 an pou m fè Uber? Non, ou pa bezwen gen 1 an pou fè Uber. Kit te Uber, kit te Uber Eats, kit te gen pou wè avèk sa nou rele Uber, Uber Flash, Uber, Uber XL, oubyen Uber Eats. M ap ba w yon egzanp, si m ap fè Uber, m ap fè Uber Flash, m ap fè Uber Eats, se konsa m ka rete Uber voye m pran moun. Ok? E se konsa tou, m p ap bezwen tann 1 an, m ka gade sou aplikasyon an, yo aktive opsyon kote pou m pote moun nan, paske m se yon bon chofè, m bay manje yo a tan, mwen pa fè vyolasyon, epi mwen travay trè byen. Sa ka pèmèt ke yo ban m pote moun, m pa bezwen gen 1 an. Men pou fè sa, fòk ou pase nan etap Uber Eats lan pou rive, pou ka rive nan kote. Pafwa ou konn gen 1 an, ou pa ka, ou poko jwenn chans pou ka fè Uber XL. Ok? Ou fò oblije pase nan etap yo pou kapab remonte. Sa vle di guys, nou gen tout opsyon sa yo devan nou lè nou fenk vini. M poste n ap pale de aplikasyon step by step. E chak aplikasyon n ap fè yon video dirèkteman pou nou esplike w kòman l fonksyone e kòman ou ka fè lajan avèk yo. Èske Uber Eats gen lajan? Wi, Uber Eats gen lajan, sa pral depan de state, sa depan de vil kote ou ye, nan zòn kote ou ye, èske ou ka fè lajan vrèman. Ok? M panse nou kòmanse avèk jan de pwosesis sa yo, e nou la pou nou ede w fè fil kat travay, TPS, azil, si w bezwen fil papye bagay maryaj ou, nenpòt fòm de migrasyon ke w bezwen fil, toujou kontakte nou, e n ap kapab ede w. Si w bezwen fè LLC, ou bezwen kreye yon biznis, ka toujou ekri nou oubyen rele nou. S on plezi pou nou ka ede w pou reyisi e lavi w. Menm jan nou menm nou pa di ke nou reyisi, men nou nan pwosesis de reyisi, nou ka mete w nan bon wout lan tou. Ok? Mwen espere ke videyo sa te rive lakay ou avèk yon kè kontan, avèk yon plezi. E konsa ke w pataje videyo sa sou YouTube, Facebook, TikTok, e konsa w va sipòte travay nou an. Nou la pou nou ede w, nou la pou nou ba w limyè, ou pa bezwen gen 1 an pou fè Uber. Tanpri, tanpri guys. Men il y a plusieurs types de Uber. Ok? Il y a de plusieurs types de Uber. Ok, men ou pa bezwen gen 1 an pou fè Uber. Non pa m se Kaliko, si w bezwen sèvis migrasyon, si w bezwen prepare ti biznis ou, ou ka toujou kontakte nou. E si w gen yon kay ke w bezwen fè reparasyon, mete kapèt, penti, seramik, ka toujou ekri nou, paske nou se Kaliko, nou travay nan domèn sa yo. Reparasyon nan kay, e nou vann sou Amazon. So, si w bezwen sèvis sa yo, ka toujou kontakte nou. Non pa m se Kaliko James Vin. E ou ka di Kaliko Driver, Kaliko Milyonè, oubyen Kaliko M Migration, Kaliko Multiservice Migration. Toujou ekri nou e pale avèk nou, nou la pou nou ede w e pale avèk ou tou, s on plezi. Mèsi tout moun, m panse videyo sa, nou pral pataje li. E konsa nou va kontinye avèk DoorDash, Uber Eats, Amazon Flex. M panse gen anpil moun, se Amazon Flex la k ap vini. Pwochèn videyo ke n ap fè, n ap gen Amazon Flex avèk nou. Mèsi guys, paske ou te pran tan w, san w pou te tande nou e pataje videyo sa.